Onè, respè. Non pa m se Emmanuel Lafalaise e jodi premye oktòb 2022 sa a, mwen vin swete nou yon bon mwa lang ak kilti kreyòl. E nan non pa m ak nan non Kreyòl Solisyon, mwen vle envite nou tout pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou travay ansanm, pou nou ka reflechi sou lang kreyòl la. E premye zouti nou pral kòmanse reflechi sou li, se alfabè lang kreyòl la. M ap envite nou, pandan mwa sa a, pou nou diskite sou tout 32 son ki gen anndan alfabè a, pou nou gade, pou nou wè èske yo gen pwoblèm, pou nou wè kisa yo manke, èske yo manke yon bagay. E nan fen mwa a, n ap pran tout rekòmandasyon nou genyen yo, n ap voye yo bay Akademi Kreyòl Ayisyen, ki se premye otorite Leta pou lang kreyòl ann Ayiti, pou nou di yo nou ta renmen wè chanjman sa yo rive fèt nan alfabè lang kreyòl la, pou nou ka fè l tounen yon pi bon zouti pou elèv nou yo, pou timoun nou yo, pou pèmèt yo aprann pi byen toujou e pou yo ka rive devlope tout potansyalite yo genyen. On lòt fwa, mwen envite nou, ann nou diskite ansanm e n ap fè sa nan respè yonn pou lòt. Mèsi.